Mesaj sa a, pandan nou kanpe an chè legliz Utica, ap delivre mesaj sa a avèk Estè chapitre 6, yon kout volan ke Bondye fè. Yon kout volan kote ke Aman ap bat kò li, Aman twouve l twòp. Kounye a li, l ap chèche nwi yon moun ki konn Bondye. E se sa pou nou pa janm fè, nwi yon moun ki konn Bondye. Yon moun ki konn Bondye, menm si l ap sèvi Bondye tonbe leve, men poutèt li konn Bondye, ou pa ta dwe nwi yon moun konsa. Se yon moun ki konn Bondye, se yon moun rasin li pwofon. Yon moun ki konn lapriyè, yon moun ki konn leve men anlè, yon moun ki konn fredone yon chan, ou pa nwi moun konsa. Paske m pral di w yon bagay, m pral ba w yon sekrè a inè de minit sa a.